Moun k ap swiv televizyon, yo wè sè dènye tan, jwèt pou fè bòlèt, jwèt anliy yo anvayi mache a. Men gen yon bagay moun sa yo gen dwa pa konnen. Moun k ap fè raf, nou kontan ke gen manman k pral genyen. Men, chèf dantrepriz sa yo, fò yo konnen LEH pral rive sou yo. Dayè nou ekri, Kreye Loto, Unitransfè, yo pa vin pran otorizasyon yo pou fè raf lan peyi an, se Lotri de Leta Ayisyen, LEH ki bay otorizasyon pou fè l. Lan piyay gagòt dezòd ki gen lan Leta, fòk nou ranfòse Leta. E ranfòseman Leta, se pa travay on grenn moun. Se chak grenn Ayisyen ki pou pran responsablite yo. Lè yo pran lajan peyi a al envesti l Ondiras, yo peye Leta. Lè yo fè l an Repiblik Dominikèn, yo peye Leta dominiken. Fòk yo peye lotri an, fòk yo vin pran otorizasyon yo, paske nou menm nou vle jwèt la jwe. Nou vle tout moun genyen, nou vle moun gen lajan lan pòch yo. Men fò l fèt nan respè lalwa. Ministè dè Finans takse konbyen pou moun peye pou gen otorizasyon pou fè raf, pou gen otorizasyon pou fè jwèt an liy. Natcom anvayi mache a san l pa peye yon goud, Digicel menm jan, epi ekip lòt yo ap kouri dèyè yo. Ou pa ka gen peyi san w pa peye taks. Tout kote y ale yo peye. Poukisa yo pa vle peye Leta ayisyen? Lè prezidan mèt t ap pale de karavàn, ak kisa pou l fè karavàn nan? Se avèk taks y ap resevwa nan ladwann, nan DGI, nan lotri de Leta ayisyen. Lotri an, n ap redi l, lè nou vin la, nou jwenn ke li te patisipe nan Pelig. Men se te apelas lan. E se pa t osi chè. Tout moun konn sa, apati de 2 goud. Se pa sa? Alò, se pou m di nou ke nou ba yo premye avètisman, y ap peye. E fòk yo peye. Paske angajman nou te pran, e anpil kamera ki la, te la 19 me 2016, angajman sa a pa chanje. Angajman pou pote yon souf lan lotri an. Angajman pou fè ke lotri an o sèvis de kominote a. Angajman sa a toujou la. Se pou m di nou ke nou pa te ka fè tout sa pou kont nou. Pandan 1 an. Fò nou remèsye tout anplwaye ki kolabore, otorite ki sipòte nou, laprès nasyonal, konsesyonè ki gen konsyans ki kòmanse peye. E lòt moun yo, yo mèt leve ponpe, yo p ap ka genyen Leta.